Christophe se yon ti jèn 15 an ki abite Plèn Baboubaka, yon seksyon kominal ki lwen de rès peyi a, kote enfòmasyon pa rive byen, radyo, tele ak ajans sante yo pa sikile byen. Kote sa a te reprezante pa yon gwoup chara ki te konn eksplwate kafe ak bwa nan zòn nan. Eksplwatasyon masif vin rann pifò nan zòn nan san yon grenn bwa. Men, nan wo tèt mòn nan te gen yon pye flanbwayan ki te konn pale ak Christophe. Men yon lòt bò, nan move pratik lijyèn, moun yo pran move dyare, lafyèv ak vomisman. Konsekans yo te terib. Zanmi Christophe la, Rosemary, yon ti fi 14 an ki te plen rèv ak anbisyon pou lavi l. Li te toujou konn pataje rèv sa yo ak zanmi l Christophe, sa ki te kreye yon konplisite ant yo de a. Se konsa papa tifi a vin malad tou nan yon dyare ki prèt pou touye l. Èske sitiyasyon moun yo ap sanzespwa nèt? Kiyès ki pral sove moun nan Plèn Baboubaka? Annou swiv. E sa k ap bay kolera a wi. Dans mon chemin j'ai rencontré la fillette couverte de blé. Dans mon chemin j'ai rencontré la fillette couverte de blé. Ah, qu'elle était belle, la fillette couverte de blé. Ah, qu'elle était belle, la fillette couverte de blé. Rosemary, kijan w ye? Mwen byen. E ou menm, Chris? Mwen panse m te byen wi, kon m wè w la mwen wè m pa t janm byen. Mwen santi yon lafyèv kou gagit nan san m chak fwa mwen wè w Wozflè. Kijan papa w ye? Mwen aprann li pa pote l byen menm. Humm. Chris mwen pa konn sa pou m fè ankò. Chak sa m bay papa m, li pa janm refè. Nou menm al kay bòkò ak li, anyen pa mache. Kisa n ba l bwè menm? Èske n bouyi dlo n ap bwè lakay nou? Ah, Chris nou pa gen tan pou bagay sa yo. Epitou, depi apre siklòn nan, jaden papa m pèdi. Se nan di nèt wi nou ye. Pakèt bwa monte byen chè. Se 5 goud wi yo mare yo. Flèwoz, pito w depanse nan lasante ke w gaspiye nan maladi. Mwen gen lenpresyon ke se yon bagay fetich papa m genyen. Poko panse a sa Woz. Mennen l nan sant sante a avan epi apre wa fè lòt bagay tande. Avanyè mwen ap pase bò lakay ou a mwen wè timoun yo k ap jwe bò latrin nan ki pa te bouche. Yo t ap manje deyò a pandan ke mouch ak rat t ap bat kalinda nan lakou a. Chris se sèl mwen wi k ap jere kay la. Lè m pa la, yo pwofite fè dezòd anpil. Epi vwazin nan chak fwa li fin poupou, li pa janm fèmen pòt latrin nan. Humm. Depi apre mizè siklòn sa tout moun yo nèt demisyone nan kesyon lijyèn sou katye a. Bòs Pyè nou te konn rele Ti Chèlbè, kounye a se ak rad sal sèlman li mache. Humm. Mwen santi m anvi fou, tèlman mwen wont gad tèt mwen. M santi rèv m ap kouri kite m chak jou pi plis. Woz, w ap vin yon fanm konsekan, mwen santi sa wi nan pawòl ou. Epi mèt la di m sa tou. Ki mèt sa? M a gentan di w Flèwoz kiyès. Humm, m sispèk ou gon bagay w ap kache m wi. Antouka, li kòmanse ta, labrin diswa prèt pou l tonbe fòk mwen ale. Mwen te kontan wè w jodi a, mwen renmen chemiz ou anpil, zwazo prèt pou poze sou li. Flèwoz, Mwen kontan tou te pale ak ou, sa fè tèlman lontan sa. Mwen swete papa w geri. Ey, gade non ou menm. Kote Jolibwa hein, makak sale. Li desann anlè madanm li wi patwon. Yo te vin di l ke madanm li ak yon fyèv ki prèt pou kase kou l. Madanm li ap vomi depi avanyè wi. Kijan l fè kite sèvis mwen pou l al wè madanm li ki malad lan? Jolibwa pa konnen m non. Ou wè mwen, jou m fèt, papa m met yon zepeng an lò nan bwa goch mwen, yon zepeng an ajan nan bwa dwat mwen. Li ban m yon pwen bourik. Ebyen patwon. Fèmen bouch ou la lè m ap pale. Jolibwa se doktè. Kijan l fè kite zafè m pou l al wè madanm li ki malad lan? Jolibwa panse m se nèg ki konn nan rans ak sanzave. Jolibwa pa konnen m non. Wi patwon, ebyen patwon. Fèmen bouch ou la lè m ap pale. Isit la se mwen ki gen dwa pale. Isit la se mwen ki poze kesyon. E si m vle w reponn pou w reponn mwen. Lavi nou tout depann de mwen. Mwen gen bon jan lajan anba pat men m, sa m di se sa. Ebyen patwon. Tonnè! Ou te kwè m di w fèmen bouch ou lè m ap pale. Si se pa sa m ap fèmen l pou w ak baton m wi. Wi patwon. Padon wi patwon. Èske w jete poupou timoun nan? Wi patwon. Kibò w al jete l? Anba pyebwa wi patwon. Èske w te bale lakou a? Wi patwon. Kote w al jete fatra a? Sou wout la wi patwon. Èske w wè Magarèt fè labouyi a pou timoun nan? Wi patwon. Fèmen bouch ou la a, epi deplase la vòlè kabrit. Wi patwon, mèsi wi patwon. Rosemary, ki kote ou ye la? Samyèl wi m ap pwòpte papa. Mwen santi m ba pita m, anba kè m vid anpil. Mwen santi po bouch mwen yo sèk. Vin mete yon ti soup nan bouch papa w pita m. Rose, mwen santi m ba anpil. Mwen pi prè lanmò ke lavi. Tout manm mwen yo fin kazwele. Pa di sa papa, tanpri. Gen repons pou tout moun. Mwen te pale ak Christophe, li di pou m mennen w nan sant sante a. Mwen regrèt ke m pap gentan jwi fwi travay ou cheri. Tanpri fè m pwomès ke w pap lage timoun yo nan lari, epi ou menm tou, ou pa pral drive nan lari. Konnen ou se fanm plenn Baboubaka. Fanm Baboubaka fèt pou mache drèt. Fanm Baboubaka se fanm total. Veye sou sè w yo. Mete men w sou figi m pou w fè m pwomès sa pitit fi mwen. Non papi mwen. Se pou m vin yon gwo enfimyè pou m retire tout maladi ki nan plenn nan. M ap mete bèl wòb blanch mwen lematen, m ap okipe tout timoun yo. Men jan Christophe di l lan, mwen kwè si nou al nan sant sante a, w ap jwenn lavi wi. Pitit, kite m ak pawòl sant sante w ap pale a, te kwè m di w sa m genyen. Se pou bout tè anwo an y ap manje m. Humm makòmè, pa konn sa pou m di moun plenn Baboubaka ankò. Gade moun nan bese pou l ap bwè dlo menm kote ak bèt lan. Li pa bon mezanmi. Tout sa ajan sante yo di moun yo rantre nan yon zòrèy epi l sòti nan lòt la. Hehey! Makomè, men w ap koute moun pa bò isit. Ou genlè pa wè se lè de liv tè tonbe sou lèstonmak moun sa yo y ap korije? Se mwen, se yo tou. Epi, y ap vin di se lougawou k ap manje yo. Mwen konnen pi gwo lougawou a se mikwòb. Kite yo non! Mwen pwale nan lantèman yo tout! Ajan sante yo bouke di moun yo lave men yo lè yo sot fè bezwen yo. Pa bwè dlo kri, bouyi l oubyen mete klowòks ladan yo. Lave tout sa y ap manje ak dlo klowòks. Makomè, mwen menm, malèrèz pa ka anpeche m aplike swen lijyèn yo. Li pi bon pou w depanse nan lasante ke w boule lajan nan maladi. O o! Makomè! Gade pitit sa genlè gwòs ankò. Mezanmi, ki mizè nou la? Se pa konsa non bagay yo te ye avan. Fanm Babou Baka pa t janm manman poul. Si n pa fè yon jan pou n kwape mizè sa a, n ap peye l chè wi. O, timoun pa t konn ansent Babou Baka. Kifè, Jolibwa, ki moun ki ba w lòd pou al wè madanm ou? Mwen menm wi, patwon. Mwen pa konprann ou. Bon, patwon, m te nan jaden an. M t al chache de twa mang fil pou demwazèl la. Pandanstan, yo rele m, yo di m madanm nan prèt pou mouri. Kòm se sèl li m ganyen, patwon. San li, m konnen timoun yo ap fin mouri. Alòs, m te kouri al pote laswenyay pou li, patwon. Epi? Epi m kouri sou tèt, patwon. Lè m rive, m jwenn yon dyare prèt pou fin tiye malerèz la wi, patwon. Epi? Alòs, m te blije pran twa boutèy kola vid, m bouyi dlo met ladan yo. Epi m met de kiyè sik wouj ak demi kiyè sèl fen pou m te ba l bwè, paske m pa t gen sewòm oral tou fèt nan kay la. Ou se doktè, epi? Epi m kouri al nan sant sante lavil lan ak li, patwon. Epi? Epi, men mwen douvan w la, patwon, san manke moso. Èske madanm ou an mouri? O, patwon! M pa t ap la, patwon. Te kwè m di w madanm sa a se tout mwen, patwon. Gras a Dye, gen alemye ki fèt pou li. A bon? Alò, kote mango w t al chache a? An, mango yo? Enben, lè m rive avèk yo, patwon, timoun yo te grangou. M ba yo li. Ki fè w pran mango m pou pote bay pitit ou? Monchè, w gen anpil radiyès nan kò w, papa. Pandan w ap monte la a, sa w tande? A, nan tout wout la m tande moun k ap mouri ak dyare anba plenn Baboubaka. Moun yo tèlman pa pwòp, yo manje ak men yo san lave. Yo poupou kote yo jwenn, atè nan sachè, epi voye l kote yo jwenn. Epi pa gen yon grenn pyebwa ki rete. Yo koupe tout vann. Fatra nan tout lari yo. Mwen m pa janm konprann sa. Moun yo pa gen manje pou yo manje epi plen fatra. Bagay sa dwòl. A, m pa konn anyen. Se lajan m ba yo. Se achte m achte bwa nan men yo. Zafè yo. Si se pou mwen tout mèt mouri nèt. Poudayè, pa gen pye bwa ki rete ankò. Alò, mwen pa bezwen yo ankò. Kan yo fin koupe gwo pye flanbwayan kòlòwòch la pou mwen, yo tout mèt mouri nèt, san manke yonn. Li te midi konsa, mwen te santi yon kò kraze, alò mwen te apiye nan fouk flanbwayan an. Konsa dòmi vòlè m epi mwen wè pyebwa k ap pale ak mwen, li di m. Pouki w kagou konsa? Te kwè m te di w tout sa k pral rive la. Wozmari wi ki gen papa l malad. Epi pandan m wè l yè, mwen wè l kagou anpil ti je l blanch. Mwen pè pou malè pa rive l. Wozmari se pi bèl chante m m konnen. Tanpri pye flanbwayan, di m sa pou m fè pou l geri. Ou mèt kwè m, si w fè sa m di w li pap mouri. Men kouri vit al rakonte moun nan plenn nan kisa m voye di yo. Gen gwo konplo k ap fèt pou yo koupe m, paske se mwen ki kenbe dlo toujou, ki fè sous ak larivyè gen ti gout dlo toujou. Men, dlo k ap sot anndan m nan pa pwòp menm. Yo poupou ladan l, nan tèt li. Konsa, dlo n ap ranmase yo plen salte, mikwòb ak vye jèm ki soti nan poupou moun ak bèt. Tanpri, di moun yo pou yo fè yon konbit, al kay Gwo Liban, di yo sispann ak mechanste l ap fè timoun anba plenn nan. Epi, di moun yo pou yo bouyi dlo y ap bwè a. Kouvri tout poupou timoun ak vomisman yo. Kenbe kay yo pwòp, y ap wè. M ap montre yo kote tout mizè yo ap efase. Gen gwo sipriz k ap tann yo nan plenn nan. Si yo fè sa jan m di yo fè a, fè kay yo pwòp, epi mete bon jan rad pwòp sou yo, kwape tout salte ki nan anviwònman yo, y ap sezi wè sa. E Wozmari li menm? Sa pou m ba li? Mwen pa vle l mouri. Fè sewòm oral pou li. Mete ti flè choublak ak langichat bouyi pandan 7 jou. Fyèv la ap tonbe. Èske lè m gran, mwen ap renmen ak Wozmari? Mwen p ap di w kounye a. Al fè sa m di w lan, epi lè tout koze nou fin ranje, m a di w sa k pral pase. Mwen ale. Konsa yon gwo van vin ap soufle, mwen pantan nan rèv lan. Alòs mwen di nou sa, si nou pa mete koud nou ansanm pou nou kwape fatra ak movèz pratik lijyèn yo nou p ap jwenn bèl sipriz ki sere pou nou an. Epi nou tout ap fin mouri. Konsa plenn Baboubaka ap tounen yon souvni, yon kote k ap disparèt. Mwen te tande w k ap pale talè a. Ou sanble ak yon gwo lidè nan mitan tout abitan yo. Mwen vrèman fyè de ou. Mwen santi m pral mouri, Kris. Mwen pè. Gade kijan tèt di tiye papa m. Epi m malad anpil la. Mwen pè. Ou p ap mouri. Ou toujou bèl. Ou poko prè pou w al pouri nan tè. Depi w bwè sa m ba ou yo, epi yo mennen w nan sant lan, ou pa ka mouri. Si moun yo fè sa pye flanbwayan di pa gen pèsonn k ap mouri ankò. Menm si m pa ta mouri, Kijan m pral fè ak de frè de sè ki piti, mwen tou m se yon timoun, kijan m pral fè? Ou pa bezwen pè, m ap ede w. Epi tout moun pral rekòmanse viv menm jan ak lontan. Men nan lanmen, vwazinaj se fanmi, youn ede lòt, menm jan papa m te konn di m. M konnen w ap vin mis enfimyè ou toujou reve a. Dayè. Mwen ap kouri malad pou se mwen premye piki. Kilè moun yo deside al kay Gwo Liban menm? Men aprè lantèman papa w, moun yo di y ap met vwa yo ansanm pou yo al pale a misye. Woz, fèmen zye w reve yon plenn Baboubaka tou nèf, kote pyebwa a tounen tout twalèt byen pwòp, moun manje sou tab, tout bagay Oh! Kris ou fè m reve je klè. Ala yon gwo gason w ap fè papa. Lè m gran m ap okipe w kòmsadwa. Non Kris, mwen pap yon fanm ki pwal sou kont gason. Se fanm Baboubaka m ye. Mwen la pou m gade mari m nan zye, pou l gade m nan zye. Pou nou jwe jwèt la 100 vis ak tout kondisyon. Imaj nou ka pi bèl si nou vle. Fò nou tout sonje, pwòpte vle di lasante. Si lakay nou pwòp, si lari nou pwòp, n a respire pi bon lè. Maladi p ap gen pouvwa sou nou. N ap viv pi byen toulèjou. Imaj nou ka pi bèl si nou vle. Chanje mantalite, lari a se pon twalèt li ye. Nou pa ka jete fatra nenpòt kote. Chaje.